Mezanmi, MJ Bòlèt vin senplifye lavi w. Dezòmè, kesyon sòti al jwe oubyen al touche bòlèt la, sa fini. Oh, kòman sa? Dezòmè frè m, se rale telefòn ou, telechaje aplikasyon MJ Loto a epi w pral wè. Premye bagay ou gen pou w fè, fòk ou anrejistre sou sistèm nan. Dezyèm bagay w ap fè, w ap mete nimewo telefòn ke w ap itilize a. Twazyèm bagay la, w ap mete non itilizatè a. Kisa ki non itilizatè a? Pa egzanp, si w rele Woodson Rempel, ou mete Woodson. Katriyèm bagay ou gen pou w fè, w ap mete modpas la. Senkyèm bagay w ap fè, w ap konfime modpas ou a. Sizyèm nan, fòk ou mete imel ou. Setyèmman, w ap mete non w ak prenon w. Pa egzanp, si w rele Woodson Rempel, sèt fwa si, w ap mete toulède. Lè w fin fè sa yo, w ap peze anrejistre. Lè w fin anrejistre, y ap voye yon kòd ba ou. Kòd sila, y ap voye l pou ou pa SMS. Se menm nimewo sa ou pral itilize pou w antre nan aplikasyon an pou konfime nimewo telefòn ou an. E tousuit apre, aplikasyon pral mande w non itilizatè a avèk modpas ou a. Sa yo, fò w konnen yo byen pou w ka rantre sou aplikasyon an. E kounyela a, nou pral rantre nan pati ki pi enpòtan an, ki se kijan pou w jwe. Ou ka jwe swa nan maten, swa nan aswè. W ap klike sou youn, lè sa aplikasyon an li menm l ap ba w yon tablo, pa egzanp, ki gen bòlèt, maryaj, loto 3 chif, loto 4 chif ak loto 5 chif. Ou menm w ap chwazi sa w bezwen an. Lè sa w ap jwe boul ou vle jwe a, plis pou kantite lajan w ap jwe boul la. E si w ta enterese jwe lòt boul, w ap peze ti kwa ki sou kote a. E lè w fini, w ap klike sou ti anvlòp ble ki anlè adwat la pou voye fich ou a ale. Kijan pou touche? Ou prale sou balans, w ap klike sou peye. Lè sa a, w ap kapab mete valè ou vle touche a. W ap klike sou jan ou vle touche a, swa nan yon sikisal oubyen pa yon transfè. E si w vle l pa transfè, ou prale premyeman nan pwofil pou ranpli done kont bankè ou vle yo voye lajan w lan pou ou a. Lè w fin fè tout sa yo, ou voye demann ou an ale. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou n antre lakay ou. Non pa m se Gregory Vixamar, prezantatè de Espace Artiste. Espace Artiste ki se yon magazin ki pèmèt ke nou dekouvri, nou ale al chache atis yo. Kòm dabitid, chak jou nou toujou gen atis envite. Enben jodi an la se yon onè, se yon plezi pou n genyen Ebens François ki se yon komedyen, yon prezantatè ke nou genyen kòm envite nou jodi an. Men jis avan ke nou pran Ebens François, eskize, se toujou yon plezi pou nou menm Radio Créole Inter pou nou ale a la cueillette de moun k ap fè bòn choz nan kominote a. Paske nou se yon radyo nan yon kominote jan ke m toujou renmen di l. Ebens François bonsoir, se yon plezi pou n gen w nan Radio Créole Inter nan Espace Artiste. Bonswa Greg e bonswa tout moun k ap gade show a. Donk se yon plezi pou m nan kay la, donk nou la nou pral pale. François Ebens, yon prezantatè, yon komedyen, e pale nou non, kiyès Ebens François ye, pale nou de fason an lon e an laj, kiyès ou ye? Bon, e nòmalman, e jan w di a, non an se François Ebens, e yo ban m yon ti non gate, e Bensou, men non atis la se Pakatcha. Ok. E donk, nou se yon Ayisyen tankou tout Ayisyen, nou la, nou antre Chili, e n ap travay. Donk, jistavan nou etidye enfòmatik an Repiblik Dominikèn. Ok. E tou sa, nou renmen komedi. E m kwè se sa, n ap travay nan sa la. E nou renmen kominikasyon tou. E donk, nou la, n ap frape. E Ebens François marye, gen pitit? Pale nou. Non, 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 m pa marye. M gen pitit, m gen 2 timoun, m gen yon fi, yon gason. Ok. Donk, men m pa marye. E alò, e ou se yon prezantatè, ou se yon komedyen. Men di nou non, ki rezon ki fè ke w chwazi komedi? Rezon ki fè m chwazi komedi, bon, m pa di se mwen ki chwazi komedi, se m mèt di komedi ki chwazi m, paske depi m piti, depi m piti, e m sonje alepòk, papa m te konn mennen m gad Jesifwa. M potko menm gen, kòm m ka di, bon konesans pou m konnen se yon ak, se pa yon bagay serye, dèfwa m konn panse se bagay serye, konprann, k ap fèt. Donk depi lè m piti, m potko gen konesans, donk papa m te kòmanse mennen m gad Jesifwa eksetera, m te vin renmen Jesifwa, tout, papa m te konn achte alepòk se, kòman bagay sa rele, DVD, konprann, achte tout DVD, tout komedyen yo, mwen, m ap gade, donk m vin renmen, m vin renmen komedi a, donk se konsa m te kòmanse fè ti teyat bò lakay mwen, jwe pou chak fèt dèmè m konn jwe, konprann, donk se konsa m kòmanse evolye nan mouvman komedi a. Men kisa komedi ye pou ou an jeneral? Donk, komedi pou mwen menm, komedi se yon bagay ki trè enpòtan. E paske lè w pale de fè moun ri, donk sa se yon bagay ki enpòtan paske nou konn ki enpòtans ri genyen nan sosyete a. Egzakteman. Ou konprann? Donk pou mwen menm komedi se yon bagay ki trè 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 enpòtan e sesi e se youn nan rezon ki fè kòmsi m toujou pran san m lè m ap fè yon bagay e pou m asire m ke li rive sou moun yo. Konprann? Ok. Se vre ke ou eksplike nou ke papa w te toujou pèmèt ke ou ale gade Jesifra tout sa, men e anpil fwa, anpil, jan ke m toujou renmen poze tout e envite yo li, e nou menm nou gen sa kòm e yon tradisyon nan peyi nou, paran yo toujou ta vle ke pitit yo swa al nan medsin, swa al nan agwonomi, oubyen ale nan yon bagay ki plizoumwen parèt e enpòtan. M byen di parèt enpòtan paske lavi a pa fèt sèlman de sa. Èske sa pa t nan kòmansman, sa pa t parèt yon anbigite pou ou menm lè w te di papa w ke men sa w ap chwazi fè? Monchè, men sa k pase. Papa m pa egoyis nan sans sa. Ok. Konprann? Okontrè, se de bagay misye te renmen pou mwen. Apa de, paske misye te vle pou m te etidye medsin. Ok. Konprann? Donk, men misye te toujou renmen pou m jwe foutbòl, paske m jwe, m se foutbolè tou, byen ke kounye a, m plis, m pa jwe foutbòl ankò, men m se foutbolè, nòmal. Epi, misye te renmen komedi a tou. Konprann? Ok. E paske m ap sonje gon epòk, e m te konn, lè m te la, m vin pran yon nivo, m kòmanse ap jwe, ap kòmanse jwe nan komin, paske m se moun Ench, nou kòmanse ap jwe nan tout komin e avwazinant yo, donk la li te vin pote yon konsekans negatif sou lekòl mwen, paske m pa gen tan, fò m fè repetisyon, konprann? La, papa m te kòmanse ap rale zòrèy mwen. Ok. Konprann? Donk, e apre sa tou, gon epòk, m sonje, m te konn ap jwe foutbòl anpil, e m t ap antrene avèk yon klèb dezyèm divizyon, konprann? Donk, e m te vin pa gen tan, m ap antre lekòl ta, eksetera. Donk, misye te kòmanse ap rale zòrèy mwen, men se pa paske li pa t renmen l. Ok. Men se paske li te twouve ke foutbòl la prime sou edikasyon w. Egzakteman. Ok. Ni foutbòl la, ni komedi a prime sou bagay sa yo. Donk se la misye te kòmanse ap rale zòrèy mwen, men sepandan se pa paske pou otan li pa t Li pa t renmen l, egzakteman. E sesi m twouve sa l t ap fè a te vrèman enpòtan paske si m te lese ale, ou pa konn sa k te ka pase jodi a, petèt m te gentan pa t fini lekòl mwen. Ou konprann? Men nòmalman misye te vle gen yon medsen, byen ke li genyen l paske m gen yon sè m ki medsen. Ok. Jis avan, paske lè m kite Ayiti, m antre Repiblik Dominikèn, se pou m t al etidye lamedsin. Ok. E m kwè menm jou m rive nan inivèsite a pou m enskri a, se menm jou sa a m chanje karyè. Paske m soti a tout desizyon, mwen menm ak sè m nan pou n ale pou n enskri nan medsin. Epi m pa konn sa k pase menm jou m pral enskri a, epi m tou chanje karyè m, m etidye enfòmatik. Papa w voye w Repiblik Dominikèn pou etidye medsin. Poum, bagay yo chanje, ou chwazi yon lòt branch. Kisa, kisa sa, kisa, kòman l te resevwa mesaj sa a? E, papa m se yon nèg ki trè konpreyansib nan sans sa. Misye pa t fache. M te just eksplike l, e, pase mwen m te twouve lamedsin nan m t ap pran twòp tan. Ok. Konprann? Epi m te eksplike misye, m chanje karyè, donk misye te cool, misye pa t gen pwoblèm. Men pou menm, lè w ap analize, lè w ap eseye analize, ki rezon ki toujou pouse paran yo a wè ke se medsin oubyen se agwonomi ki se ale nan dwa, se sa yo ki pa, ki pi enpòtan? Lè w eseye analize, kisa w vini kòm eleman de repons? Bon, m panse se yon kesyon de non. Ou konprann? Ok. Se pa paske lòt yo pa bon, men m pa, pou mwen menm, m pa konnen. M panse kòmsi se non, paske lè w pale de yon medsen, ou pale de yon agwonòm, Ayiti. Se jis yon ide prekonsi. Yeah, egzakteman. Avèk tout paran ta renmen timoun yo yon medsen, tout paran ta renmen timoun yo yon agwonòm, wè sa m di w la, m panse se non an. Ok. Se rezon sa petèt ki ka koz yo panse konsa. Se vre ke talè nou t ap pale de, e ou se yon komedyen, men di nou non, konbyen tan ou genyen depi w ap fè komedi? M ka di m ap fè komedi depi m piti, m pa vrèman, laj de 6, 7 an. Ok. Konprann, potko, byen di w, paske m te konn jwe depi m timoun, potko menm gen bon konesans pou m panse yon seri de bagay. M te kòmanse ap jwe pou chak fèt dèmè, jan m te di w talè a. Nou fè teyat, konprann. Donk se konsa m te kòmanse evolye depi tou piti. De trè souvan nou toujou pale de lavi, alò lavi an swa, le but ultime de la vie c'est de la réussite. Tout moun k ap viv la, yo ta toujou renmen reyisi nan tout sa ke y ap fè. Ou twouve ke li, la komedi kapab yon mwayen pou ke w reyisi vi w? E wi, li kapab. Paske nòmalman, li difisil men li kapab. Ok. Ou konprann? Paske valè komedyen ki reyisi vi yo nan sèl fè komedi. Ok. Ou konprann? Li kapab. Donk, se yon kesyon de konn sa w vle, se yon kesyon de detèminasyon. Epi sa gen yon rapò tou avèk milye kote w ap evolye a tou. Ok. Paske pou, m ap ba w egzanp, gen Ayisyen ki gen talan. Men si te nan yon lòt peyi yo t ap evolye, tout Ayisyen yo t ap viv de sa y ap fè a. Ok. Ou konprann? Pa egzanp, ou gen dwa wè nèg la gen talan pou fè yon bagay, men akoz de kòmsi kominote a pa ofri l anyen, moun yo pa apresye sa l ap fè a, donk li oblije chache yon lòt bagay l ap fè jis pou l viv. Tandis ke nèg la gen talan, li te ka viv a sa l ap fè a. Èske w panse reyisit ou li entèkonekte avèk orijin ou? Ou panse sa? Wè, m ka di sa, m ka di sa. M ka di sa. Se menm sa m sot di w la. Ou konprann? Donk, gen de talan w genyen, si te Etazini, pa egzanp, ou ye oubyen nan yon lòt peyi, m pa konnen, ki plizoumwen devlope, donk ou te ka viv sèlman a talan an. Alò, m panse ke ou te ka di de preferans, e si ou te Etazini, alò, e chans de reyisit ou te ka plizoumwen ogmante pa rapò, paske, e youn nan bagay ke m vle w konnen, e m ap pran ti espas sa pou m di w sa, ti tan sa pou m di w sa, eskize, e anpil fwa, anpil fwa, nou menm, nou menm e Ayisyen, m ap pale pou Ayisyen, nou menm Ayisyen, e nou gen twòp, nou gen anpil presyon sou do nou. Men pandan ke nou gen presyon sou do nou, anpil fwa li mande pou ke nou gon sètèn, nou gon sètèn stoisite pou ke nou afwonte sa k ap vini kòm pwoblèm. Tankou jan ke m te di nan emisyon, nan emisyon ke m te genyen, e nan emisyon ke m te genyen Belo kòm envite, anpil fwa nou gen anpil presyon sou do nou. Men anpil fwa, li mande pou ke ou pi stoik ke posib. Ou ale, ou ale afwonte pwoblèm nan kote ke li. Paske anpil fwa nou toujou panse ke, nou toujou lèse pwoblèm nan vin atake nou. Men lè ke nou kontratake, li ankò mye. Bon, on kesyon ankò. E ou se prezantatè, ou gen yon show ki ap mache trè byen, ki se Touche à Tout. Anpil fwa nou toujou wè ki pwoblèm ke show sa a bay. Ki rezon ki te pouse w a pran inisyativ sa a, fè show ki rele Touche à Tout a? Monchè, men sa k pase. Paske nòmalman, gen anpil show, gen anpil bagay, gen anpil emisyon. Nou te just, m te chita a DG a, epi nou te di, m te di m ap fè, n ap fè sa konsa. Ok. Paske m toujou renmen fè yon bagay ki diferan. Ok. Donk pa genyen l, pa gon show konsa. Donk, e ou konnen moun yo, nan moman yo renmen jan de bagay sa yo, ti zen yo, eksetera, ou k ap chache enfòmasyon. Donk, se youn nan rezon sa nou te di, bon, ok, n ap fè yon bagay ki diferan a sa lòt moun ap fè. A raple tout moun ke nou sou Radio Créole Inter 107.3 FM Stereo, nou gen avèk nou kòm envite François Ebens e ki gen non atis li ki se Pakatcha. Pakatcha, yon kesyon ki vrèman sansib. M raple m ke ou te gen 2 envite. Ou te gen 2 envite, se te 2 medam, e yo t ap pale de omoseksyalite. Alò, sijè a se te omoseksyalite. E medam yo te gen yon fasilite pou yo te pale de omoseksyalite. E pawòl sa, sijè sa ta pral fè yon pil pale anpil nan kominote a. Kòman ou te resevwa feedback sa a? Monchè, e jan w di a, bagay sa te fè anpil pale anpil. Men sa pa t deranje m. E gen anpil moun ki te pale byen, gen anpil moun ki te pale mal. Paske gen moun, eskize, gen moun ki te menm di, valè sijè enpòtan ki genyen poukisa se, eskize m ekspresyon an, poukisa se 2 lesbyèn ke w pran vin nan emisyon an. Ebyen, se pwoblèm nan, se pwoblèm sa anpil Ayisyen genyen menn. Kòmsi moun yo pa, kòm m ka di, pa asepte, kòmsi lè moun nan chwazi, yo pa toleran. Ok. Mo a sa, yo pa toleran. Donk nou gen pwoblèm sa. Donk m pa wè sa se yon pwoblèm. E se si m ba w garanti gen anpil moun, pase gen anpil bagay ki pale. Gen moun ki aprann de sa e ki t ap pale nan show a, nan moman. Ou konprann? Paske gen moun, pase gen moun ki kòmsi ki sa, ki pa avwe tèt yo. Ok. Ou konprann? Ki kòmsi k ap fè bagay la an kachèt. Ou konprann? E poutan yo te ka fè afè yo lib. Pa gen moun ki anpeche yo. Ok. Ou menm ou gen dwa pa chwazi antre nan lojik la, m pa chwazi fè l, men yon moun ki fè l, nou pa ka gen pwoblèm avè l pou sa. Ok. Ou konprann? Men antanke prezantatè de yon emisyon k ap mache osi byen, ou panse ke nou pare pou ke nou resevwa e nou pou nou pale de sijè sa yo libreman? Of course! Men poukisa, poukisa pou nou pa pale yo? Ou konprann? Nou ka pale yo, e se se sa k pwoblèm nou antanke Ayisyen, kòmsi nou pè yon seri de bagay. E se youn nan rezon ki fè nou toujou an reta. Ou konprann? Donk nou pè, men nou ka pale yo. Si yo la, yo egziste, yo la. Nou ka pale yo. Ou konprann? Alò, e jan ke nou di l, nou sou 107.3 FM Stereo, nou gen avèk nou Pakatcha e François Ebens e Pakatcha, youn nan e prezantatè e vedèt nan radyo, Radio Créole Inter. E se toujou yon plezi pou nou menm e espas atis nou antre lakay ou. Pakatcha, m gen yon kesyon ke m pral poze w la. E si m twonpe m, wa di m twonpe m. Anpil fwa moun yo di ke ou e rezon dèt emisyon pa w la ki se Touche à Tout, se yon fason pou mete moun yo nan ti soulye yo. Sa w di nan sa? Bon, m pa pral di sa, paske nòmalman, m toujou di envite yo sa, lè m poze moun nan kesyon, moun nan pa gen yon obligasyon pou reponn, moun nan ka chwazi reponn ou pa. Mwen, m gen dwa chache enfòmasyon de moun nan, m gen dwa poze moun nan nenpòt kesyon, men sa pa depann de moun nan, si moun nan pa chwazi reponn, m pa ka fòse l reponn. Ok. Alò, m panse ke li tan, alò se le moman pou nou pran yon ti poz tou kout avan menm ke nou pase a dezyèm tranch emisyon an, pou ke nou pral poze Pacatcha des questions ke ou menm w ap tann. Mezanmi MJ Bòlèt vin senplifye lavi w. Dezòmè kesyon sòti al jwe oubyen al touche bòlèt la, sa fini. Oh! Kòman sa? Dezòmè frè m se rale telefòn ou, telechaje aplikasyon MJ Loto a epi w pral wè. Premye bagay ou gen pou w fè fòk ou anrejistre sou sistèm nan. Dezyèm bagay w ap fè w ap mete nimewo telefòn ke w ap itilize a. Twazyèm bagay la w ap mete non itilizatè a. Kisa ki non itilizatè a? Pa egzanp, si w rele Woodson Rempel, ou mete Woodson. Katriyèm bagay ou gen pou w fè, w ap mete modpas la. Senkyèm bagay w ap fè, w ap konfime modpas ou a. Sizyèm nan, fòk ou mete imel ou. Setyèmman, w ap mete non w ak prenon w. Pa egzanp, si w rele Woodson Rempel, sèt fwa si, w ap mete toulède. Lè w fin fè sa yo, w ap peze anrejistre. Lè w fin anrejistre, y ap voye yon kòd ba ou. Kòd sila, y ap voye l pou ou pa SMS. Se menm nimewo sa yo ou pral itilize pou w antre nan aplikasyon an pou konfime nimewo telefòn ou an. E tousuit apre, aplikasyon an pral mande w non itilizatè a avèk modpas ou a. Sa yo, fò w konnen yo byen pou w ka rantre sou aplikasyon an. E kounyela a, nou pral rantre nan pati ki pi enpòtan an, ki se kijan pou w jwe. Ou ka jwe swa nan maten, swa nan aswè. W ap klike sou youn, lè sa aplikasyon an li menm l ap ba w yon tablo, pa egzanp, ki gen bòlèt, maryaj, loto 3 chif, loto 4 chif ak loto 5 chif. Ou menm w ap chwazi sa w bezwen an. Lè sa w ap jwe boul ou vle jwe a, plis pou kantite lajan w ap jwe boul la. E si w ta enterese jwe lòt boul, w ap peze ti kwa ki sou kote a. E lè w fini, w ap klike sou ti anvlòp ble ki anlè adwat la pou voye fich ou a ale. Kijan pou touche? Ou prale sou balans, w ap klike sou peye. Lè sa a, w ap kapab mete valè ou vle touche a. W ap klike sou jan ou vle touche a, swa nan yon sikisal oubyen pa yon transfè. E si w vle l pa transfè, ou prale premyeman nan pwofil pou ranpli done kont bankè ou vle yo voye lajan w lan pou ou a. Lè w fin fè tout sa yo, ou voye demann ou an ale. Nou retounen apre poz lan, pa bliye ke w sou RKI Radio Kreyòl Entè 107.3 FM Stereo, nou gen avèk nou kòm envite François Ebens kòm artiste envite nan Espace Artiste. Jan ke nou te konnen deja, nou te pran poz la le tan pou ke nou te bay atis lan le tan pou ke li rafrechi l, enben nou tounen. E François Ebens, di nou non, anpil fwa gen moun ki di ke moun ki nan komedi, moun ki nan aktivite sa a ke yo ladann nan, e majorite medam ki nan swa videyo oubyen fim etc. Se yo toujou gen de relasyon ansanm avèk yo. Est-ce le cas? Non. Sa ka rive, gen de ka, nou pa ka di, nou pa ka jeneralize bagay yo, men li pa nou pa oblije. Ok. Li pa oblije konsa. Ou konprann? Paske nòmalman se yon relasyon purement ki ta sipoze pwofesyonèl. Ok. Donk, li pa si moun nan, sa ka rive, pase de moun yo ka manifeste yon santiman, yo vin rive nan yon bagay, men m pa vle kòmsi pou moun yo panse, depi yon moun, pa egzanp, depi yon moun fè yon videyo avè m, m oblije avè l oubyen m oblije nan yon bagay avè l. Donk li pa fòseman sa. Men èske sa poko janm rive pandan ke ou ap travay avèk yon atis epi ou resanti quelque chose pou li? Èske m ka di sa? Non, m pa kwè. M pa kwè. Sa ka rive m gen dwa gon moun travay avè l, m gen dwa te nan yon bagay avè l, men se pa kesyon kòmsi se paske li fè videyo avè m m oblije. Non, m pa kwè sa. Nan kominote a te gen Jeff 3 wa, te gen Dawonn, m kwè e still toujou genyen yon komedyen ki rele Tape nan sòs. E kòman w wè, kòman w wè w konparativman a mesye sa yo? Kòman m wè mwen menm avè yo? Egzakteman. Men sa k pase. E anpil fwa nèg yo konfonn bagay yo. Mwen pou mwen menm, Chili pa gen komedyen. Pou mwen menm. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Yeah man. Pou mwen menm pa gen komedyen, paske komedyen a kisa li ye? Pou mwen menm nèg yo, gen nèg k ap fè, kòman m ka di, ti komik. Men jis avan ke w elabore, alò, ou gentan di l, m ta pral mande w egzakteman sa nèg yo ap fè a, kòman l rele? Egzakteman. Sa vle di, pa egzanp, nèg la gen dwa moute la, yon ide pase nan tèt li, pran kamera met devan l, epi l fè yon bagay. Sa ka rive, li ka fè moun ri a sa l fè a, men pou mwen menm sa pa rele komedi. Paske komedi a kisa li ye? Se, pa definisyon, se tout ansanm de... Se yon art. Se yon, premye, se yon art dabò. Egzakteman. Men se ansanm de ridikilite imèn ou pran ou met an valè, donk pou fè moun ri. Ok. Ou konprann? Donk se sa m ka di definisyon komedi. Donk, nèg la, e pa paske nèg la moute pran yon kamera, e met devan l bagay, fè yon bagay pou di se nèg la se komedyen. Sa ka rive ka fè moun ri, vrèman, m pa kont sa, men pou mwen menm, m pa wè komedyen isi. Alò, sa poko janm rive ke ou gen de relasyon avèk de komedyen ki di, bon, Pakacha, nou wè ke ou travay trè byen pou ke nou ta travay sou yon pwojè, non? E, yeah, m konn jwenn pwopozisyon. M konn jwenn pwopozisyon an, men m poko travay, m poko gen lòt komedyen m travay avè. M travay avèk lòt moun, men m pa konsidere moun sa yo tankou komedyen, tankou, m te gen pwojè avan Dawonn te kite isi, M te gen de pwojè a Dawonn, men malerezman misye te gentan ale. Epi m travay avèk Achita, m travay avèk lòt moun, ou konprann. Men m poko travay kòmsi avèk de komedyen, m ka di ok, misye se yon komedyen konfime. Ok. Èske François Ebens ap travay sou yon pwojè? Wè, nou gen pwojè n ap travay sou li. Nou gen twoup la, gon pwojè l ap travay sou li ki se yon pwojè, yon feyton. Donk, n ap pran tan paske nou pa vle fè yon bagay menm jan nou wè tout moun ap fè, nou vle fè yon bon bagay. Aprè sa, nou gen yon lòt pwojè, menm lè pwojè sa a se pa pwojè pa m, men m fè pati de pwodiksyon an, se yon film, n ap travay sou li e m panse byento la, moun y ap kòmanse jwenn e tout enfòmasyon kòman sa ap dewoule. Kòman sa dewoule antre nou? Paske e de trè souvan ke DJ yo, atis yo tou sa, lè m di atis, chantè e an patikilye, lè ke y ap fè yon aktivite toujou gen de sponsò ki reponn avèk yo. Èske nou menm tou nou gen de moun ki ap ba nou bourad finansyèman? Non, nou pa jwenn sa. Nou pa gen sponsò. Ou konprann? Tout sa n ap fè se a pwòp bagay nou. Nou pa gen sponsò. E se sa m t ap di w talè a, donk, e Dèfwa lè w ap fè yon bagay ou gen talan, men kòmsi w pa jwenn, se ou menm ki pou ap chache. Alò, se nan bon lojik, nan bon kreyòl se grès kochon ki kwit kochon an. Egzakteman, men nou pa vrèman gen sponsò. Ou konprann? Men e nou toujou ouvè tou a tout sponsò, paske nou gen kapasite, nou gen anpil kapasite pou n fè spot, e pou n fè piblisite, eksetera, pou tout moun ki vle, nou gen kapasite a, n kapab. Ou jan, ou son jèn e komedyen ki gen anpil kapasite e videyo toujou ap woule sou tout rezo sosyo yo. Si ta gen yon jèn k ap gade w la ki ta renmen antre nan komedi, kisa w t ap ba li kòm konsèy? Kòm konsèy, depi gen talan, ou ka fè tout bagay. Se talan avan tou. Talan epi gen prensip. Depi w gen talan, ou gen prensip, w ap avanse. Kwè nan sa w ap fè a. Osi senp ke sa. Ki pi move moman ke w pase nan karyè w e komedyen w? E ki pi move moman m pase? M pa kwè m pase twòp move moman non, sof ke pa dòmi, travay, grangou, pase dèfwa nou konn ap fè yon jounen n ap, n ap, n ap, paske pou fè yon ti bout videyo ki ka 3, 4 minit, yon moun gen dwa gade se yon bagay 3, 4 minit, men poutan se pa yon bagay ki fasil. Ok. Ou konprann? Donk, dèfwa m konn ap pa dòmi, n ap, n ap, m ap ekri oubyen m ap, m ap travay videyo, ou konprann? Donk, m panse se sa kòm move moman, aprè sa nou pa, nou pa vrèman pase. Ki pi gwo avantaj ke ou gen, ou ap, ou jwi kòm komedyen? Apa de notoryete, apa de tout moun nan kominote a ki prèske konnen w, ki lòt avantaj ankò? Bon, m kab di depi lè m kòmanse nan fè komedi, depi Ayiti, nou te kòmanse rantre ti kòb malgre yo te konn abize nou paske nou te gen yon moun, m kab di yon manadjè, paske nou potko vrèman gen lespri, lespri nou potko ouvè konnya pou yon seri de bagay, donk, e misye te konn mache, fè nou jwe anpil kote, e Epi misye, li pran kòb li, tout kòb li ret pou li. Ok. Ou konprann, li ban nou ti bagay, ti konnen. Li ban nou ti bagay jis pou nou amize nou, epi l ap fè kòb sou nou. Ou konprann? Aprè sa, e pi gwo avantaj mwen, m poko, paske m pa ka, m pa ka di l, akoz, sof ti monnen, yon ti monnen nou fè sou YouTube, ou konprann, ki pa gwo, e m pa kwè gen nou viv twòp. M ta pral pale w, m ta pral rive la, apa de YouTube, èske se YouTube se sèl mwayen ki ka, ki egziste e pou yon komedyen fè kòb, èske nou menm tou nou pa konn jwenn de demand, swa pou n al jwe nan yon aktivite, eksetera? Monchè, men sa k pase, m kwè m jwe isi pandan 2 fwa deja sou sèn, paske nòmalman, se sa m t ap di w talè a, donk kapasite sa m genyen l, m jwe sou sèn. Okontrè, mouvman e fè videyo a, se pa yon bagay m kòmanse avè l lontan, paske mwen lontan e sou sèn m te konn jwe nòmal. Ou konprann? Donk, men nan moman an la, Ou vin, menm, paske menm jesifwa, kòmsi eko jesifwa te konn fè lontan, w ap wè l pa fè yo ankò. Ok, yeah. Paske moun yo plis pran plezi yo kounye a met kanpe sou devan telefòn yo, ou konprann, ap gade yon bagay ke moun nan deplase l al gade yon teyat. Donk, sa vle di bagay yo vin vire, yon nèg oblije aktyalize w a moman an. Ou konprann? Donk, e, se youn nan rezon ki fè w pa wè m, pa wè m sou sèn tèlman. Ok. Kòmsi nou plis fokis sou videyo yo. E jan m di l nan tout prèske entèvyou ke m genyen avèk envite yo, e ki enpak kovid 19 la fè nan lavi w? Lè m di lavi w, lavi e komedi w. Donk, Èske te gen de pwojè ki kòmanse, ki kanpe? Yeah. E pale nou. Wi, te gen de pwojè ki te kòmanse, ki kanpe, epi jan n te konn pwodui, nou vin pa pwodui konsa, e se si moun yo fè remak la tou. Ok. Ou konprann, nou oblije pran prekosyon, paske nou pa ka met vi moun yo an je. Donk, nou oblije pran prekosyon, paske gen de chout pou n fè nan lari, donk, ou konnen moun, nou pa ka soti, e donk, nou oblije kanpe sou tout pwojè yo. Donk, sa vle di, e sa, nan, e, m ka di efè negatif kovid la fè, se ke nou pa pwodui. Si w gen yon komedyen, e, kòm mentò, kiyès li ye? Jesifra. Poukisa Jesifra? Paske m ka di sa m ye jodi a se Jesifra, m ka di se Jesifra ki sous enspirasyon m. Donk, si m la nan komedi a, m ka di se li menm. Alò, m gen lòt m renmen, men se Jesifra. E sesi, lè m te fenk kòmanse, m te, se èv Jesifra m te kòmanse, m te konn entèprete. Ok. Ou konprann? M te konn entèprete tout teyat Jesifra yo. Ou konprann? Se konsa m te kòmanse. Bay vwa Jesifra, abiye tankou Jesifra, tout sa. Ok. Se konsa m te kòmanse. Jodi an la, anpil gwoup mizikal ap fè live. Sa poko janm moute nan lespri w pou ta fè yon live epi pou w prezante yon pyès? Yeah, yeah. N ap travay sou sa la. N ap travay sou sa. E trè pwochènman nou konnen ke se ap anivèsè w. Èske w gen yon inisyativ ke w ap pran pou jou anivèsè w? Nòmalman, pa two, pa gen gran bagay. Sof ke nou te vle reyalize yon bagay. Men n ap toujou reyalize, men m te vle fè l nòmalman jou anivèsè m nan. Men li p ap kapab, gen dè enkonvenyan ke nou p ap ka fè l menm jou a, ke n ap toujou fè l, n ap fè l kanmenm. Paske nou gen yon pwojè mayo n ap vann la. Donk, poukisa n ap fè sa? Nou vann yo jis pou nou rekolekte fon pou nou ka ede moun ki pa kapab. Donk, m te vle fè sa jou anivèsè m nan, men malerezman, nou p ap ka fè l, men nou rekile dat la. Èske w pataje ide sa a, ide de ede lòt moun ki dan lenposibilite? Èske w pataje l avèk d'autres instances nan kominote a? E, m pa vrèman. M te just lanse apèl la sou rezo sosyo yo. M te tag kèk radyo, kèk enstitisyon enpòtan. Ou konprann? E osi ke sa, apre sa, m pa t kontakte pyès moun pèsonèlman. Men e si yon moun ta renmen antre nan menm lojik ou an avèk ou, e ki, èske ou ka ba nou yon, èske ou ka ba yo yon nimewo pou yo rele w pou ke yo kapab antre an kontak avè w? Alèz, alèz, e okontrè nou bra ouvè n ap tann yo paske toutotan nou ka jwenn mwayen pou n ede plis moun, n ap plis satisfè. Donk, e nimewo yo, yo ka rele m sou li, oubyen ekri m tou, jis si yon moun bezwen bay èd yo, se, m ap ba ou l kounye a, se plis 5 69 66 94 86 78. Ou rebay li ankò? E plis 5 69 66 94 86 78. Se nimewo sa nou gen dwa rele oubyen ekri jis si n bezwen pòte sipò pa nou a mouvman. Alò, jis avan ke m poze w dènyè kesyon, kite m di w ke li t ap yon ti jan parèt inakseptab si m pa poze w kesyon sa a. Kòman w defini komedi pa w la? Komedi Pakatcha ap vann sou rezo sosyo yo? Monchè, men sa k pase. E m pa, chak komedyen gen stil yo. Ou konprann? Donk, pa egzanp, mwen menm, lè m te fenk kòmanse nan komedi, kòmsi m te konn plis vann peyizànri a. Ou konprann? Abiye tankou peyizan, ou konprann? Donk, se konsa m te kòmanse. Donk, mwen menm stil pa m nan, paske m pa fè komedi kòmsi pou fè komedi, m fè, nan bagay mwen yo, w ap wè m gen bagay k ap fè moun ri, epi m gen de leson nan yo. Donk, se konsa m travay mwen menm. Ou konprann? Sa ka rive, pa egzanp, m te gen yon videyo m te fè, m panse yonn nan videyo ki mache plis, e videyo, m pa sonje non videyo a, m pa sonje tit la. Donk, videyo sa, videyo sa, m gen enpresyon videyo, moun Etazini gade videyo sa plis pase anviwònman. Epi tou, fò m di nou sa, m gen plis fanatik Ayiti avèk Etazini ke isit Chili. Ok. Ou konprann? Donk, moun yo gade videyo sa anpil, menn. Donk, sa vle di videyo sa se yonn nan videyo m ka di ki fè m kòmsi gon lòt, pran yon lòt nivo. Yon lòt nivo, egzakteman. Ou konprann? Donk, kòman m ka karakterize tèt mwen? Donk, mwen, m travay kòmsi m pa travay pou fè komedi konsa. M travay avèk yon prensip. Pou enpakte moun. Egzakteman. Nan videyo m yo. Sa ka rive dèfwa ou gen dwa m lage yon ti bagay pike ki pa gen anyen pou wè, jis pou aktive moun yo. Paske moun yo renmen sa tou. M sonje, paske m pa renmen gad kòmantè yo anpil. M pa renmen, tankou lè m lage yon videyo m just lage. Sa ka rive m gen dwa gade yon kòmantè, yon de twa kòmantè, men m pa renmen. Men nou gen moun nan gwoup la ki toujou gade, ki gade tout kòmantè yo. Epi, m sonje sa k te fè m plezi yon lè, epi gen yon dam ki te fè yon kòmantè, yon dam ki Etazini. Di premye fwa l ap gade yon gwoup, kòmsi nenpòt timoun ka gade l, pa gen anyen. Egzakteman. Pou, kòmsi nou ka pè pou timoun yo gade. Alò, rezon k fè m te poze w kesyon sa, se paske anpil fwa, de nos jours, keseswa nan mizik, keseswa nan komedi, keseswa nan lòt domèn yo, yo toujou vann la femme, m pa di fanm ayisyèn non, yo toujou vann la femme en général d'une façon ke ou menm, m pa wè ke ou vann li, se sa k fè ke mwen te poze w kesyon sa, m te vle ke se ou menm ki reponn li. E yon mesaj a tout moun ki konnen François Hubens e ki Pakatcha, yon mesaj a yo menm ki konn ap gade w, ki konn ap tande w, yon mesaj a tout moun ki ap, ki konn, ki alò fanatik ou. Yeah, bon, mesaj m ap voye pou tout fanatik mwen yo, ke m renmen nou anpil e m ap travay pou nou, donk e m bezwen pou n sipòte m tou, m pa mande nou kòb, alò si nou vin ak kòb la m p ap refize l, ou konprann? E m ap mande nou pou n abòne a chanèl YouTube mwen an, e ki se Pakatcha Comedy, epi e swiv mwen sou YouTube, e Facebook, Instagram, donk m renmen nou anpil, m ap travay pou nou, e ban m love la. Osi senp ke sa. Ayiti se peyi w, Ayiti se peyi m, nou se Ayisyen n ap viv nan yon tè etranjè. Si peyi nou te pèmèt ke nou t ap, te ba nou posibilite pou nou te viv ladan l, c'est sûr ke nou t ap ret ladan l. Mal peyi nou se mal nou, byen peyi nou se byen nou. On message à le gouvernement haïtien, m si sèten k ap, ki pral gade videyo sa a. Monchè, men sa k pase, m pa vrèman renmen politik. M pa renmen politik, men sepandan m gen yon seri de analiz m konn ap fè. Ou konprann? M pa vrèman pale de sa m panse tou. Tankou sa ka rive m gen dwa gen zanmi m, nou pataje kèk bagay, men m pa vrèman kòmsi ap chita pale de politik. Paske pou mwen menm, petèt gen moun ki p ap dakò a sa m di a. E pa paske m pesimis, men politik ayisyen e pèt de tan. Paske nèg yo pa gen anyen ki serye y ap regle. Tout nèg ou wè k ap goumen, k ap di gouvènman sa pa bon, ok, yo voye gouvènman sa ale, nèg la vini l ap fè pi mal. E se si w ap gade, w ap wè peyi a ap pi mal ke jan l te ye avan. Donk sa vle di pa gen anyen pèp ayisyen ka atann de kòmsi dirijan yo. Kèlkeswa tandans, kèlkeswa pati politik la. Donk se nou menm antanke ayisyen pou n pran priz de konsyans pou n chanje yon seri de bagay. Toutotan n pa ka fè sa, n ap tann se yon moun ki pral vin fè pou nou, peyi a p ap fè okenn pa. Se t on plezi pou n te gen François Ebens kòm atis envite nan Espas Atis. Espas Atis yon magazin ki pèmèt ke ou dekouvri atis yo, yon magazin ki pèmèt ke ou fè konesans avèk atis yo. Paske anpil fwa nou wè yo, anpil fwa nou ap gade yo, nou pa janm konn kiyès ke yo vrèman. Enben nou menm nan Radyo Kreyòl Entè, nou te pran inisyativ sa a pou nou te mete sou pye magazin sa a, pou te pèmèt ke moun yo dekouvri atis yo konn ap gade, yo konn ap wè, etc. Se te yon plezi pou n te la a. Men pou n te la a, se te gras a MG Loto. MG Loto ki se yon nouvèl aplikasyon ke ki soti anndan MG Bòlèt ki kapab pèmèt ke ou pa bezwen soti anba solèy la, ou pa bezwen soti anba lapli an pou al jwe. Lakay ou sèlman pran telefòn ou, download aplikasyon sa a, www.mgloto.com, lè w fin download li, jwe pou w ka genyen. Se te yon plezi pou n te la ansanm avèk ou. Non pa m se Gregory Vixamar, prezantatè de Espace Artiste. Yon lòt randevou, se pou yon lòt lè. Tchaw! Mezanmi MG Bòlèt vin senplifye lavi w. Dezòmè kesyon sòti al jwe oubyen al touche bòlèt la, sa fini. Oh! Kòman sa? Dezòmè frè m se rale telefòn ou, telechaje aplikasyon MG Loto a epi w pral wè. Premye bagay ou gen pou w fè fòk ou anrejistre sou sistèm nan. Dezyèm bagay w ap fè, w ap mete nimewo telefòn ke w ap itilize a. Twazyèm bagay la, w ap mete non itilizatè a. Kisa ki non itilizatè a? Pa egzanp, si w rele Woodson Rempel, ou mete Woodson. Katriyèm bagay ou gen pou w fè, w ap mete modpas la. Senkyèm bagay w ap fè, w ap konfime modpas ou a. Sizyèm nan, fòk ou mete imel ou. Setyèmman, w ap mete non w ak prenon w. Pa egzanp, si w rele Woodson Rempel, sètfwasi, w ap mete toulède. Lè w fin fè sa yo, w ap peze anrejistre. Lè w fin anrejistre, y ap voye yon kòd ba ou. Kòd sila, y ap voye l pou ou pa SMS. Se menm nimewo sa ou pral itilize pou w antre nan aplikasyon an pou konfime nimewo telefòn ou an. E tousuit aprè, aplikasyon pral mande w non itilizatè a avèk modpas ou a. Sa yo, fò w konnen yo byen pou w ka rantre sou aplikasyon an. E kounyela a, nou pral rantre nan pati ki pi enpòtan an, ki se kijan pou w jwe. Ou ka jwe swa nan maten, swa nan aswè. W ap klike sou youn, lè sa aplikasyon an li menm l ap ba w yon tablo, pa egzanp, ki gen bòlèt, maryaj, loto 3 chif, loto 4 chif ak loto 5 chif. Ou menm w ap chwazi sa w bezwen an. Lè sa w ap jwe boul ou vle jwe a, plis pou kantite lajan w ap jwe boul la. E si w ta enterese jwe lòt boul, w ap peze ti kwa ki sou kote a. E lè w fini, w ap klike sou ti anvlòp ble ki anlè adwat la pou voye fich ou a ale. Kijan pou touche? Ou prale sou balans, w ap klike sou peye. Lè sa a, w ap kapab mete valè ou vle touche a. W ap klike sou jan ou vle touche a, swa nan yon sikisal oubyen pa yon transfè. E si w vle l pa transfè, ou prale premyeman nan pwofil pou ranpli done kont bankè ou vle yo voye lajan w lan pou ou a. Lè w fin fè tout sa yo, ou voye demann ou an ale.